yo pou granmesi. Mezanmi, fò nou fè pridans. Sitou nou menm ki se moun Biden, pa bliye administrasyon an, yo gen nan plan yo la. Selon sa mèt Eddy Laguerre fè di, youn nan moun nou kapab fè konfyans, gouvènman ap travay la, kèlkeswa youn nan nou, swa moun ki te pase sou fwontyè oubyen moun Biden, ebyen gouvènman sa a ta rive met men sou nou, n ap nan gwo difikilte. Paske ou kapab libere jis aprè pwosedi sa a. Si pwosedi sa a pran 5 mwa, w ap pran 5 mwa an detansyon. Pa gen liberasyon pwovizwa. Sa vle di, se yon tèt chaje, ou menm k ap tande m la, m pale kounya pou yon seri de efò sa yo, epi jounen jodi a ou pral nan prizon, ou nan men ICE pou bay fanm. Ou nan men ICE paske w ap kondwi sou. Paske bagay sa yo, m pa vle repete yo twòp. Men mezanmi, omwen la a, pa gaspiye tan sa a. Sakrifis la, ann eseye pa pran l pou granmesi paske, ebyen, ou fè anpil efò. E mezanmi, m jan w ap gade nan ekran an, krim yo ki kontinye ogmante nan peyi Etazini, peyi anpil moun pran pou modèl oubyen pou paradi, ebyen jounen jodi a, nou pa konn a kisa l sanble. Paske sitiyasyon yo, yo vrèman difisil e yo parèt vrèman konplike. Men jan w ap gade la a, jenòm sa li menm ki arive pèdi lavi l nan New York, kote ke yon moun ki te mande li pou fè l kado yon ti kòb, kòm moun nou konnen nan lari, ebyen ki ap mande. Ebyen sitwayen an sèlman di l pa genyen zanmi m sa w tande a, ebyen moun nan pike misye jiskaske li touye l. E kòmsi w ta di jodi a Etazini pa diferan de Ayiti. E gen ka menm ou ta di bagay yo tèlman konn konplike ou pa ka konprann. Yon jèn gason 23 lane mouri asasine ak kout kouto nan New York bò 7 è nan aswè, enben rezon an paske yon moun ta mande li, ebyen li pa bay, petèt li pa t genyen. Gad sa k koz yon moun pèdi lavi l. Paske jounen jodi a anpil moun Etazini aktyèlman an pa rapò avèk sa y ap konsome, swa fimen oubyen bwè, lakoz yo fè anpil zak e kiyès ki peye zak sa yo, kiyès ki sibi konsekans yo? Ebyen se nou menm ki nan peyi a kòm sitwayen. Ebyen zanmi m fò w fè anpil pridans, evite w wè kote w wè moun ap bwè, kote w wè moun ap nwaye tèt yo, fò w fè pridans paske sa a li gen gwo konsekans, paske moun sa yo menm yo aji san reflechi. Ebyen jan w ap gade a 2 mesye sa yo ki komèt yon zak la ki vrèman parèt lèd. Men jiska mentnan nou poko gen twòp enfòmasyon sou yo pou n ta konnen. N ap tcheke si se ayisyen. Si tout fwa sa ta fèt vre, ebyen lè youn nan nou fè yon zak nan kominote a, se tout kominote a ki sible. E tout sa w ap pale, prezidan ap pale, nou gen yon seri de lòt moun nan gouvènman k ap pale, lòske se imigran. Ebyen 2 mesye sa yo menm, ebyen ki tire, ebyen sou yon kay nan Ohio, kòm kwa se revanj yo ta tire sou yon pòs ki te ensilte yo sou rezo sosyal yo. Ebyen zak vyolans sa ki te fèt san reflechi ta lakoz yon lanmò yon tifi 12 an ki ta rive pran yon bal nan tèt. Jiska mentenan otorite lokal yo ap mennen ankèt sou ensidan sa a pou konnen motivasyon tire a e ki kite kominote a nan gwo chòk ak tristès. Pa bliye nou gen anpil frè ak sè nou ayisyen ki ap viv nan Ohio. Si tout fwa se ta ayisyen, ebyen ka grav. Men n ap tann pou nou konnen plis detay pou nou kapab pataje avèk ou, pou konnen kòman sa ye. Gen anpil moun k ap poze kesyon la a, apre ke nou konnen Prezidan Donald Trump pran gwo desizyon apre bloke rezidans, citizenship, e bloke osi desizyon sou azil e ki te menm arive osi atake kat travay pou sitwayen ayisyen yo ki ta fè konnen y ap pran plis tan. Yon fason pou moutre yo jan ap atake imigran yo, paske nan pran plis tan sa a ou pa konn konbyen tan l ka pran pandan ou menm w ap viv nan yon peyi ke ou bezwen pèmi pou travay. Ebyen jiska mentnan se kesyon anpil moun ap poze. E selon sa k ap bouyi pa anba la a, sou desizyon ke Donald Trump pran pou pa bay Ayisyen sa nou rele green card oswa vin US citizen, ebyen daprè sa k ap pale anba la a, ebyen bagay sa te kapab rive jis aprè eleksyon k ap vini la a, oswa li ka menm fèt. ka pa menm fèt menm pou manda prezidan Donald Trump la. Selon sa nou jwenn k ap bouyi anba. Ke nou menm nou soufle w li, paske w konnen nou la pou n chèche. Paske pa bliye gen de medya k ap chèche nan fon gouvènman an pou kapab pataje. E jiska mentenan, pa gen kenn revelasyon ki fèt. Bloke desizyon pou Ayisyen, enben, vin gen sa nou rele nasyonalite amerikèn oubyen rezide, jwenn rezidans. Enben, gouvènman an bloke yo, jiska mentenan pa gen moun ki konnen apre konbyen tan. Oubyen èske se nan fen manda mesye a, oubyen l p ap fè bagay konsa menm, pandan 4 an manda l la Ayisyen p ap jwenn rezidans e Ayisyen p ap janm vin sitwayen ameriken sou gouvènman l la. Se sa k ap bouyi pa anba la a, men n ap swiv. Paske nan vi a, ou kapab toujou fè pwojè a, men lavi a gen kouri. Konsa tou li gen bouke. E si gen bouke, se paske w t ap kouri, zanmi m. Enben, jan w tande a, se plan gouvènman sa a. Pa bliye, tout detay sou afè azil la, nou pataje sa avèk ou deja. Ou kapab toujou fil azil, men pa gen desizyon. E gouvènman bloke li. E jiska mentenan nou pa konnen kilè y ap tounen sou desizyon. Sa vle di ou wè nan ki soulye ke yo mete imigran an, kote ke yo konnen. E on moun k ap tande m la a petèt kapab genyen tps. Gouvènman atake tps, si tps fini yo konnen youn nan bagay ke anpil nan nou kapab fè pou pwoteje tèt nou, se azil. Ebyen sa gouvènman fè ale kounye a yo bloke desizyon sou azil. Sa vle di on moun azil ou pa t gentan apwouve la li an atant. Kanmenm gouvènman gon plan. E pa bliye prezidan Donald Trump ap travay la anpil nan moun sa yo ki gen azil ki pending, azil ki an atant. Ebyen pou ta voye moun sa yo nan yon lòt peyi ke n ap tann pou gen konfimasyon paske bagay yo yo vrèman vrèman difisil. Ou menm k ap tande m la ki se moun Biden, CBP One, kèlkeswa moun nou ye, ou te antre Etazini kèlkeswa fason an, ou dwe fè anpil pridans paske yon senp erè ka lage w nan gwo kouri. Se lè w twouve w ladan l, ou pral wè w pa ta si rive. Ke w te sitwayen ameriken, ke w te rezidan, ke w te moun tps, ke w te moun Biden, ou te gen azil, nou tout. Petèt pa nan menm kategori. Men pa bliye, gouvènman sa a, li menase tout moun. Kote ke.